Ô Dieu, écoute mes cris, sois attentif à ma prière. Du bout de la terre, je crie à toi, le cœur abattu, conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre. Car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Ô Dieu, écoute mes cris, sois attentif à mes prières. Du bout de la terre, je crie à toi, le cœur abattu, conduis-moi sur le rocher que je ne puis atteindre, car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Ankò nou di mèsi avèk Bondye ki gen tout pouvwa, li menm ki ba nou chans ankò pou nou pwoche devan le trône de la grâce, pou nou di, Oh Dieu, écoute mes cris, sois attentif à ma prière. Daprè Sòm 61, vèsè 2 e vèsè 3 ak 4. Nou salye chak frè nou, chak sè nou k ap koute priyè sa maten an, priyè pa lafwa kretyèn, ou menm ki sou Facebook e sou YouTube, nou kwè ke Bondye beni w an abondan. E nou kwè ke sa ke w ap mande pa lafwa ke Bondye kapab, enben, akonpli li. Menm jan ke pawòl la di sa, du bout de la terre, je crie à toi le cœur abattu. Se vre kè w abati, se vre ou santi w fèb, se vre ou santi w akable, ou santi w pa kapab avanse nan lèv de Dye. Men pawòl la di w sa maten an. Pawòl la di w sa. Li di ke je ne puis attendre car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Kèlkeswa ènmi ki kanpe anfas nou, nou gen Letènèl ki se fòs nou, ki se gid nou, ki se pwoteksyon nou, pwotektè nou. Enben, se meyè pwotektè lòske nou antre dan lapriyè. Se vrè, li mande ke pou fè priyè yo pa lafwa. Li di, Car c'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu. Tout sa.